Ban m machin pa w la. Iland. E sa? Sa e non gran frè m. E sa w gen nan bra w la? Sa e non pitit mwen. Pitit ou, ok. Kot papa pitit ou? Papa pitit mwen Pòtoprens wi. Ok. Ban mwen kat ou genyen. Non sa, kouman l rele? Pitit mwen. Kouman l rele? Schneider. E sa k nan estoma w la? Iland. Manman m rele Iland Theodore. E lòt la? Theodore Wisnaldo Antoine. Mwen se Wisnaldine Antoine. Poukisa komisè arete w? Bon, se kounya la poukisa l arete mwen. Jou. E, talè, talè. E m pou poze w kesyon. E. Koupe, koupe non mesye, koupe. Telefòn nan m te konnen l te pèdi tou. Men m te menm di e chofè moto a, m fè zen a chofè moto a, m di l e li k vòlè telefòn mwen an. E sa w te di? Wi. Ou panse telefòn nan te pèdi? Wi. Alòske avan w monte machin nan, ou bay mete nan chaj pou ou. E mwen, m pa bay telefòn mete nan chaj mwen non. Ki bò m pran l? E nan men chofè a m pran l wi. Enben sa m di w m panse e mesye a ki vòlè telefòn nan. Chofè moto e k ap ede m met bagay yo anlè a. Non, m pap dakò avèk ou paske kantèske ou lè w monte machin nan, sou pakou w ap vini, ou di met telefòn sa nan chaj pou ou. Chofè. Ou pa ka konnen l pèdi? Non. Nan SDPJ ou di ou pa gen telefòn, alòske men telefòn ou nan men m. E yo te mande m, yo di m ba yo verifye l, m mande yo m sa m di, m di yo vòlè telefòn nan wi. Yo pa vòlè l alòske ou bon ou mete l nan chaj, ou di yo vòlè l. M pa mete l nan chaj cheri. Si se chofè a, fè chofè a vin la pou l di sa devan m. Si se chofè a k ap fè sa pou yo ka ban m on pèn, ke volonte swa fèt. Ki bò w pran machin? M pran machin nan bon bagay ki make Bienvenue à Carrefour. Se Leogane m prale kòmandan. Talè, fè m poze w kesyon cheri. Talè. Ant ou menm ak chofè a kiyès k ap bay manti? Men mete chofè a devan m. Si chofè a di sa, chofè a e manti l ap bay. Kòmandan yo pran m, yo pa pran m anyen ki serye non. Men telefòn nan ban m ouvè l pou. On telefòn yo m fenk genyen l tou wi. Ban m ouvè l pou pa gen anyen ladan l non. Ou te di nan SDPJ ou pa gen telefòn. M te konnen l te pèdi. Ou pa ka konnen l te pèdi pandan w nan machin nan ou bay li nan chaj. E pa mwen k bay, se pa mwen k bay chofè a telefòn nan. Sa k bay li? Men rele chofè a menm tou la pou wè kiyès ki nan foud avè w. E pa mwen k bay chofè a telefòn nan. Se pa ou menm ki bay mete l nan chaj nan machin nan? Non. E pa mwen k bay chofè a telefòn nan menm. Menm tou la. Rele l mete devan m nan. Ki bò yo pase pran machandiz pou ou? E fè w la yo? M pa gen machandiz non. E fè w la yo, e fè w la yo, e fè w la yo. Nan men m avè m machandiz, afè m te touye wi. M te gen 2 malèt, on kivèt, on valiz. Ki bò ou moute machin nan? On kote anba on bagay ki make Bienvenue avec Carrefour. E sa lè yo mande m. Ou moute machin nan Fontamara 47, madam. Fontamara 47? Wi. Oh, e pa vre. E pa vre. Yo pase pran efò la yo avan. Non, e pa vre. Se yon nèg a motosiklèt ki kanpe chofè a, ki di chofè a konsa ke e l ap chaje machin sa yo, l ap mete sa yo nan machin nan pou li, de la etan, l ap pase pran pi devan. E pa vre kòmandan Muscadin. Se mwen ki menm. E mwen k fè chofè a, chofè machin nan, e moto a, ede m pran malèt la pou m mete bagay yo anlè mwen. E pa vre? Mèsi. Dakò. Mwen telefòn nan, fò mwen li. Bon, m ba ou. Men make l. Ki nimewo li ye? 36 38 35 33. E nimewo telefòn nan menm? Se yon nimewo m te gen deja. Ok, talè, talè. Ekri l mwen, ekri l mwen. Kenbe kòd la, fò w kenbe l. Fè l ba ou l. Konbyen li ye? 36 38 35 33. Ekri m, ekri m, mesye. Ban m fè chema sa pou nou. Non, non, m pa bezwen chema. Ekri l mwen non, nimewo a. Nimewo telefòn nan? Nimewo kòd la. Ban mwen non, ban mwen. 36 38 35 33. Gon chema tou? Wi, e sa k fè m di w ban m fè l pou ou. Se nan tout sa w ap Fè chema pou mwen. L ap genyen. Nan ki sa w ap antre la? Talè. Fè chema pou mwen. Sa, tout bagay sa. Fò w fè chema mwen, wi. Wi. Pou m ka konnen talè. Sa m fè. Fè konsa, konsa. Konsa? Konsa, desann la. Monte la, desann la. Monte la. Elimine nèt, elimine nèt. Elimine nèt, mete yon lòt. Elimine nèt. Pandan kòd la, yo ka tou. Pandan pa gen kòd sekirite, pandan lòt la. M pa gen mari vilaj vre non kòmandan. E pa m pa gen mari vilaj non. Ki laj ou di m? 20 an m pral gen 21. M fèt 30 avril 2003. Epi, fò w retire sa, ou ka retire tout lòt yo nèt. Mwen bay nimewo telefòn li bay la. Nimewo kòd la. Ki nimewo? Ban m nimewo a. 36 38 37. Chofè moto li ye? Wi. Ki bò l dòmi? Lè di? Lè l bò pòs, ki bò l dòmi? Lè l bò pòs? Lè l bò pòs, ki bò l dòmi? Dèlma 95. Chak ki lè l antre? Bon, m pa viv menm kote. Ay a manman m m ap viv, wi, komisè. Ou pa viv menm kote avèk li? Non. Li di w l ap viv Dèlma 95 oubyen ou konn al lakay li Dèlma 95? Wi, Dèlma 95 li ye. Ok. Donk sa vle di ke e pa pou mari w ansent la? Ebyen, e pou li ye avè l. M te gentan kite a papa l premye papa pitit la. Ok. Machin nan pase Leyogàn. Men m ta pral, men m ta pral Leyogàn nan. Se pou m ta al pran, pou m kouzin mwen te ka montre m kote machin Okay ap chaje. Lefètke. Madam, lè w sot, bon, lè w sot Pétion-Ville, gen stasyon Channmas. Yo pa gen bagay sa ankò non, kòmandan. Ey, madam, ou genlè pran moun pou makak isi a la. M pa pran moun pou makak. Stasyon Channmas, gen machin ki chaje anba limyè lali. Machin yo, ti bis yo e la yo chaje. Yo chaje Channmas. Ou pa ka di m ou sot ou sot Petyonvil. Ou pral Leyogàn. Ou pral Leyogàn. Machin, machin. Nan bouk Chanpay. Bouk Chanpay. Kon stasyon pi wo la, bò Toto a. Gen 4 kat padap Okay ki chaje la chak maten. Mwen kon e wè pa wè kijan lari a vini. Kisa lari vini ye? Gen 4 pòt padap ki chaje bò Toto a. Bò ponp lan. Lari a pa bon? Kòman w fè rive anba bò Fontamara 47? Men non machin m te ye wi. Non men poukisa w pa t A ki machin, nan ki machin ou rive 47 la? Gen 4 pòt padap ki chaje bò Toto a nan wonpwen an chak maten. Ou pa konn sa? M pa kwè machin. Epi se. Depi kilè w abite kote w abite a? Se nan lè. M pa gen anpil. E Kafou de rete kay manman m boule. Epi te gen tout dezòd Kafou la. Kay nan boule. Ram monte kay manman m. Ki mwayen ou sot Petyonvil pou rive Fontamara 47? Ki mwayen ou te itilize pou rive la? M pran yon machin. Ki machin ou te pran? Yon ti bis. Yon ti bis sa kote li rive? M pran ti bis la, kòmsi kote Chandmas. Ki kote li ta prale, ti bis la? Kote ti bis la ta prale? Li ta pral Leyogàn. Ti bis la ta pral Leyogàn? Wi. Kounye a, ou ta pral Leyogàn poukisa ou pa desann Leyogàn? Lefètke m vin e machin m pa t ka jwenn ki ta prale Okay, M vin jwenn machin Okay. Ou pa eksplisit menm nan sa w ap di yo menm menm menm. Ou pral Leyogàn, e pa vre? Si ou pral Leyogàn, machin nan pase Leyogàn, ou pa desann. Ou konn bay non. Madam, pa gen moun ki egare la tande. Tande, tande. Ou pral Leyogàn, e pa vre? Ou pase Leyogàn, ou pa desann. Poukisa ou kontinye pwogrese? M pase Leyogàn, m pa desann. Men m te vin jwenn machin Okay la. Ou pase Leyogàn, ou ale. M pral Leyogàn, men se machin ki te fè m pa t ka ale, kòmandan. Machin fè w pa t ka ale, alòske ou pase Leyogàn, ou pa desann Leyogàn, ou pran direksyon anba. Ki bò moun? Moun ak Okay wi m ye. Ki bò nan Okay la? E Damasen m sòti wi. Bò mèt lapyè a wi. Soti Damasen? Wi, rele. Bò mèt lapyè a? Wi. Alòske ou te prale Leyogàn, ou pase Leyogàn, ou pa desann? Men Leyogàn nan m prale a, se pa lakay mwen m ta prale Leyogàn nan non. Kay kiyès? M gon kouzin mwen ki rele Maslèn. M konn pale ansanm avè l, li di li Leyogàn. Men l ta prale depi avan y al rive. Nèg ou sou ekran avè l la, ki jan ou di nèg sa rele? Gilmay. Gilmay kisa? Gilmaël Delva. Sa l fè kòm aktivite? Moto. Ki bò l abite? Dèlma 95. Ok, konbyen tan ou gen avè l? M gen 1 an avè l. 1 an sèlman? Wi. Konbyen mwa ou gen ansent? M gen 7 mwa ansent. Ok. Ki bò w abitye jwenn avè l kòm dabitid? Ki bò w jwenn avè l? Ki bò m te jwenn avè l? M te jwenn avè l Jele. Li se moun Lazil, mwen menm mwen se moun anba Lakòt. M te vin nan fèt Jele. M pa gen twòp tan depi m sot isi non. Ok. M pa gen twòp tan depi m sot isi, m sot Okay la. M vin Okay an oktòb, m monte 7 janvye. Men m ta pral desann ankò, Dye fè nou menm. Chofè a di, li pase pa yon kote, yo pran malèt li, yo pran malèt ou, yo pran efò yo, an apre, yo pase pa Fontamara. Chofè a di sa, wi, se on moun ki ede m met bagay yo anlè. Men chofè a pa ka di se on moun ki fè m ba l bagay yo. E pou kò m chofè a jwenn. Se on chofè moto ki kanpe zam a la men. Fè l pran efò la yo. Se sa l di. Ou menm chofè, kiyès k ap bay verite? Kiyès k ap bay manti? Men, ou pa di ou konn chofè a l ap vin la? Pou chofè a pale devan m. Zam a la men. Ok, mèsi, pa pwoblèm. Koupe, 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 koupe.